Bonswa medam, kòman nou ye? Kòman nou pase jou nou anfòm? Medam, nou dwe obeyi ansanm avèk mari nou. Menm lè l te gen lajan, menm lè l te pòv, menm lè l te malere, depi w te gentan di l wi, ou renmen ansanm avèk li, ou asepte fonde yon fwaye ansanm avèk li, nou dwe respekte gason yo. Fanm yo dwe obeyi ansanm avèk mari yo nan nenpòt sa n ap fè. Gen fanm poutèt se yo menm ki gen monopòl lajan nan men yo, yo k ap travay, se yo menm ki chèf. Daprè Labib, se gason ki chèf, se li menm ki sou tèt fanm nan. Se gason an ki sou tèt ou, se mari w ki sou tèt ou, se li ki dwe kòmande w. Gen anpil fanm ki pa respekte mari yo. Se gade mari a gade, mari a wè yo benyen, yo mete rad sou yo, epi mari a wè yo sòti san yo pa menm di mari a ki kote yo prale. Osinon, yo leve yon jou, yo sòti, mari a pa menm konnen ki kote y ale. Medam, nou dwe respekte mari nou. Si nou obeyi ansanm avèk mari nou, lavi nou ap long. Paske daprè Labib, yon fanm dwe sou lòd mari l. Tout sa ke w ap fè, ou dwe, mari ou dwe konnen sa. Mari ou dwe konnen tout sa w ap fè. Gen anpil fanm k ap soufri jounen jodi a, se paske yo pa obeyi ansanm avèk mari yo. Bon, si w pa obeyi mari w, se li menm ki sou tèt ou. Aprè Bondye, se mari w ki mèt ou. Aprè Bondye, se mari w ki mèt ou. Se li k ap travay di pou l ba w manje. Men gen lè, menm lè gen pafwa, se ou menm ki gen monopòl lajan nan men w. Men se gason an, Bondye rekonèt se gason an ki chèf fwaye a, se li k ap kondwi fwaye a. Medam, nou dwe soumèt devan mari nou. Nou sispann fè mesye yo soufri. Mesye yo soufri anpil, anpil. Pafwa, nèg la sòti, li panse lè l vini l ap jwenn yon ti manje pou l manje. Nou chita, pafwa nou fè tout jounen an nan kay la. Nou pa fè anyen, oswa nou fè tout jounen an nan telefòn. N ap pale ak zanmi. Osinon, kou mari a sòti met pye l devan pòt la, nou menm nou gentan met pye l dèyè, nou pati tou. San mari a pa konn ki kote nou ye. Medam, nou dwe soumèt. Depi nou soumèt devan mari nou, Bondye li menm l ap aji pou nou. Menm lè mari a ta fè nou nenpòt bagay, Bondye l ap aji pou nou. Men si w pa obeyi ansanm avèk mari w, Bondye p ap aji pou ou. Dakò? Nou dwe respekte mari nou, medam.